Madam, mesye, bonswa, bonswa. Nou trè kontan pou nou retwouve w jodi a. Nou konnen depi w tande son sa, depi w tande vwa sa, ou gentan konnen pwal gen news, pwal gen enfòmasyon. Men jodi a, nou pral oryante nou vè Disip. Poukisa? Se pa de news ki nan lari a konsènan fòmasyon mizikal sa a. Gen nan news yo ki se verite, gen nan news yo tou ki se fake. Jodi a nou pral klè tout bagay. Vwala, madam, mesye, se Bessius Serge Bernex di Sè Gogogo à la mode qui est à l'antenne pour vous apporter ces dernières informations concernant cette formation musicale. La, m ap pale nou de Disip. Disip de Gazzman Couleur, se youn nan fòmasyon mizikal ki pase de prezantasyon nan biznis lan, men se youn nan fòmasyon mizikal tou ki, depi egzistans li, pa janm stab, toujou gon enstabilite, toujou gen de mizisyen ki pwale, toujou gen de mizisyen tou k ap vini. So, se toujou yon Disip k ap fè aktyalite. Semèn sa, bagay la trè cho! Fwa sa, madam, mesye, bagay la, li grav, li grav, men konsa tou l pa twò grav. Li grav, poukisa? Paske, pèsòn pa t ap janm imajine ke antre Gazzman Couleur avèk Ralph Menelas, ta ka gen ti pwoblèm. Pa gen kenn moun ki ta ka imajine bagay sa a. M p ap fè nou soufri twòp. Ban m tou antre nan enfòmasyon yo. Antre Gazzman Couleur avèk Ralph Menelas, gen ti pwoblèm. Antre Ralph Menelas avèk yon pati nan moun k ap jere Disip, sitou nan New York City, gen ti pwoblèm. Kesyon n ap poze tèt nou, èske antre Gazzman Couleur, èske antre Gazzman Couleur avèk manadjè djaz la ki se Patrick Fab gen pwoblèm tou? M panse ke nan enfòmasyon yo nou pral konnen èske gen pwoblèm antre Gazzman avèk Patrick Fab. An nou antre dirèkteman nan enfòmasyon yo. Madam, mesye, n ap sonje lè Ralph Menelas t ap entegre Disip, m te pami animatè ki te bay enfòmasyon sa a, m te pami animatè tou ki te fè yon seri danaliz poukisa pou m te kapab fè nou konprann plis kòman entegrasyon yon nèg tankou Ralph Menelas li ka itil nan Disip. Mwen menm ap konsyan ke m te fè analiz sa a e m te montre nou pa A plis B, pa A plis B, kòman entegrasyon Ralph Menelas te ka ede Disip nan yon sans. Tout moun te wè ke Ralph Menelas vin nan Disip, sitou nan kesyon playing djaz la, ou santi gon modifikasyon, tout moun t ap bat bravo, yo di Disip ap jwe byen. Men èske sa sèlman li sifi? Èske ekip k ap jere Disip lan se sèlman sa yo te bezwen nan men Ralph? M panse ke yo te bezwen plis, sitou pou yon sòm konsa. Lè m t ap fè analiz la, m te di nou sa, m te di ke Ralph Menelas, li definitivman entegre Disip. Gon gwo sòm kòb ki te debloke pou ke Ralph vin nan djaz la. Men n ap sonje nan menm analiz ke m te fè a lè m t ap ban nou enfòmasyon an, m di semèn sa a, Gazzman Couleur, misye prèske pa nan mele nan anyen, menm nan chwa mizisyen ki te pou vin nan Disip, Gazzman pa t twò mele. M te menm fè yon blag pou m te di, Gazzman se al kouri fè spò epi vin chante. Gon ansanm de responsabilite ke Gazzman te genyen nan Disip, yo ta pral sòti apati di moman ke Ralph Menelas vini. Men lè m te bay enfòmasyon sa a, gon bagay tou ke m pa t eseye ede nou konprann. Poukisa nan chwa Ralph Menelas la, Gazzman Couleur pa t twò mele, twò entegre? Poukisa tou, lè Ralph Menelas t ap chwazi mizisyen ki pou vin jwe nan djaz la, Gazzman pa t twò mele, Gazzman pa t twò fonse? Premyèman, semblerait-il ke gen yon pati nan ekip k ap jere Disip la. ki te gentan enfòme Gazzman Couleur pwoblèm ki ta pral rive a kounya la ki vin koz gwo pwoblèm sa ke mwen pral rakonte nou toutalè. Men avan tou banm di nou, èske nou konn pou konbyen kòb ke Ralph Menelas vin nan Disip? Bon, asireman gen de moun ki konnen. Men moun ki pa konnen yo banm enfòme nou. Ralph Menelas vin nan Disip sitou sou la konplisite du manager de cette formation musicale, m ap pale nou de Patrick Fabre. Patrick Fabre se youn nan pyonye, se youn nan negosyatè, ann di l konsa, ki pèmèt ke Ralph Menelas vin nan Disip. Èske Patrick Fabre tou pa sèl negosyatè ki rann Ralph Menelas vin nan Disip? Mwen pral devlope, m pral ban nou enfòmasyon toutalè, nou menm n ap gen yon ide de sa. Selon enfòmasyon ke m genyen de yon trè bòn sous, dayè sous sa pa janm twonpe m ditou, vini Ralph Menelas la nan Disip li gen pou wè dirèkteman a Patrick Fabre. E Patrick Fabre fè negosyasyon yo san Gazzman Couleur pa t twò okouran de sa k ap pase. Patrick Fabre tou fè negosyasyon yo antan ke manadjè san ke rès ekip k ap jere Disip nan lòt state yo tou, yo pa t okouran. Sa se enfòmasyon m ap ban nou la. Ralph Menelas vin nan Disip madam mesye, n a pral sezi tande sa, pou ti tan l fè a, pou yon sòm de 20 mil dola us. 20 mil dola us. Yo lage yon sòm konsa, kach nan men Ralph Menelas, pou ke Ralph vin montre kisa l ka fè nan Disip. E pa gen okenn moun ki ka demanti enfòmasyon sa non, paske m sur e kòb sa, pou m onèt avè nou, pou m fè nou pi klè sou li, s on kòb ke Ralph resevwa an 2 tan. Nan premye tan, yo bay Ralph 10 mil dola. Nan dezyèm tan ankò, yo bay Ralph 10 mil dola. Sa vle di, Ralph te gen 20 mil dola nan men l kach pou ke li vin fè travay ke w wè l t ap fè a nan Disip. Enben, ki sa k pral vin pase? Sanble ke ni ekip New York la, ni Gazzman Couleur, yo te gentan okouran ke Ralph Menelas pa t ka vwayaje. E yonn nan bagay ki pral koze pwoblèm anndan Disip lan, se paske Ralph Menelas li pa ka vwayaje. Gon lòt bagay ki sot eklate, ki fè bagay la vin agrave, men pwoblèm, main pwoblèm nan, kòmsi pwoblèm prensipal ki koz ke Ralph Menelas pral vin pa ka rete nan Disip ankò a, se paske Ralph Menelas, depi o debi, gon pati nan staff management lan, Gazzman Couleur nèg yo te okouran. Selon yon seri de moun ki te mete yo sou kou ke Ralph Menelas gen pwoblèm pou l vwayaje. Yo kontakte Patrick Fabre, m ap pale w de ekip New York la, bon, de konsè avèk Gazzman, pou mande Patrick Fabre, ou bay Ralph Menelas 20 mil dola ameriken pou l vin nan djaz la. Èske kòb sa ke w bay Ralph Menelas la, ou gen on ansanm de bagay ki ekri oubyen ke w diskite ansanm avè l ke l ap vin fè pou kòb la? Èske ou chèche enfòmasyon sou stati li Ozetazini? Èske ou okouran ke tout papye l klè, l ka vwayaje avèk djaz la? Paske, on bagay ki klè, si ou fè apèl a on nèg pou l vin pote on solisyon nan on djaz, on nèg tankou Ralph Menelas, e l pa vini a titre de guitariste sèlman, li vini a titre de maestro. Yon djaz ki nan gwo pwoblèm. N a pral dakò avè m ke fòk non sèlman maestro a li konn jwe, fòk li ka rele yon seri de moun ki vin ede l jere pwoblèm nan, men fòk papye maestro a oke, si djaz la bezwen deplase l al nenpòt kote sou planèt la pou ke l ka ale. N ap dakò avè m se kach. Lè nèg yo poze Patrick Fabre kesyon sou sa. Depi lè Ralph fenk ap vin nan Disip, Patrick Fabre fon jan, li kabre nèg yo. Pou l di non, se pa vre. Men nèg yo, yo konnen ke Ralph Menelas li pa ka vwayaje. M pa konn ki pwoblèm egzat ke misye genyen avèk imigrasyon amerikèn. Ralph Menelas te konn vwayaje se vre, men misye vin gon pwoblèm ki vin anpeche ke vwayaje. Ok. Kòman bagay la pral fèt, ki lè nèg yo pral dekouvri ke Ralph pa ka vwayaje? Madam, mesye, tande byen wi. Ralph fin gen kòb li nan men l. Tout negosyasyon fin fèt. Ralph fin vin nan Disip. Kòman ya pral kenbe Ralph? Se pandan ke Disip pral gen pou l vin an tourne an Ayiti, se te toujou nan moman kowona, men Disip te gen pou vin an tourne an Ayiti, n ap sonje lè sa a Disip ta pral jwe yon gwo bal fas a Mass Konpa. E se bal sa ki pral, ki ta pral vin kreye ti pwoblèm tou antre Fao avèk Gracia Delva Mass Konpa, poukisa? Paske Fao se youn nan, se nèg ki fè prèske a 80, 90 pousan dènye albòm ke Disip sot sòti a, misye konn mizik yo. Epi Fao se yon zanmi pou Gazzman Couleur, misye toujou ap travay pou Disip. Fao te vin fè yon chwa, li di bon, ban m al sove Gazzman pito, epi misye fè yon kanpe sou Mass Konpa, bagay sa ta pral kreye pwoblèm. Tande byen wi, ban m di nou. Kòman fè se Fao kòm gitaris k ap pral akonpanye Kandoudou, tandike Ralph Menelas fenk sot resevwa 20 mil dola, madam mesye, pou ke l vin nan Disip. Epi djaz la ap vwayaje, Ralph pa la. Lè djaz ap vwayaje, y ap fè tikè pou tout moun. Yo kontakte Ralph Menelas pou yo ka fè tikè pou li. C'est alors que Ralph Menelas pral bay nèg yo yon pawòl kenbe. Menm kwè m konnen pawòl la. Paske pa bliye nou gen enfòmasyon yo, m di w sa. Pawòl la se kisa misye di? Ralph Menelas di nèg yo konsa, a bon mesye, m pap ka vini nan toune a malerezman, paske madanm mwen fenk jwenn on nouvo djòb, ok, nan kesyon kowona, l al travay nan yon lòt state, mwen menm m oblije rete Miami ansanm avèk on ti pitit mwen nan kay la. Ok, misye di madanm li jwenn on new job, swa Chicago konsa, Men li menm l ap rete Miami e ansanm avèk pitit la nan kay la. Men kijan Disip pwal vini an Ayiti, madam mesye, san Ralph Menelas. De pye Gazzman Couleur sanse pran nan soulye. Djaz kòmanse ap byen jwe lòt bò a. Tout moun ap felisite djaz. Djaz pran de kontra an Ayiti. Nan epòk Disip vin an Ayiti a, se moman ke bagay yo rèd usa, men Ayiti open, gen 3 djaz k ap byen mache Ayiti, gen Enposib, gen Ekip, gen Mass Konpa. Donk Disip jwenn de twa afich la, l oblije plonje kò l vin Ayiti pou l vin jwe. Vwala ke Disip pa pral ka vwayaje ansanm avèk Maestro l. Enben, Ralph Menelas bay nèg yo pawòl sa kenbe, men s on pawòl ki vin fè ke ekip k ap jere Disip ki sitou New York lòt kote yo, se pa, se pa, se pa Patrick Fabre non k ap fon, k ap fè sekrè avèk sa, paske pa bliye m di nou se Patrick Fabre ki vini menm avèk Ralph nan Disip. Enben, nèg yo vin tou konfime ke Ralph pa ka vwayaje. Gazzman moute Ayiti san plizyè mizisyen. San basis. Disip monte an Ayiti san Ralph Menelas, san basis, san Tchoupi, m pa raple m si si pa t gen lòt mizisyen ankò ki pa vini. C'est alors que Gazzman pral oblije fè apèl a Fao. Nou t ap wè, nou te wè nan toune a, Gazzman t ap vann Fao anpil. Fao t ap jwe gita. Gazzman se yon nèg ki gen tanperaman sa, renmen vann mizisyen. Fò m tou di nou, depi lè sa a, pwoblèm tou kòmanse antre Gazzman Couleur avèk Ralph Menelas. Depi lè sa tou, gon pati nan ekip k ap jere Disip lan ki tou gen pwoblèm avèk Ralph Menelas. Poukisa? Paske nèg yo pa ka konprann poukisa pou Ralph gen tout kòb sa a nan men l, li konnen l pa t ka vwayaje, li pa t dwe, li pa t dwe dakò pou l vin fè djòb la. Wi, se sa. Nèg yo di si Ralph konnen l pa t ka vwayaje, li pa t sipoze pran 20 000 dola ameriken nan men yo pou l vin nan Disip. Sa fè nèg yo mal, yo fache. Premyèman, yo gen pwoblèm avèk Ralph paske li konnen l pa t ka vwayaje, li pa t sipoze pran 20 000 dola. La, ni ekip k ap jere Disip lan, ni Gazzman Couleur, yo vin sanse gen pwoblèm ansanm avèk Ralph Melelas. Dezyèmman, nèg yo pral vin gen yon ti pwoblèm tou ansanm avèk Patrick Fab. Nèg yo pral vin gen yon ti pwoblèm ansanm avèk Patrick Fab ki pral vin jere laswit. Tande byen wi sa m ap di nou. Poukisa? Paske kòman antanke manadjè yon djaz nan yon kriz, w ap rekrite yon lòt mizisyen pou vin ede nan djaz la, ou pa chèche gen ankenn enfòmasyon de mizisyen an pou konnen èske sitou li kapab vwayaje. Paske Disip se yon djaz ki toujou vin an toune sitou an Ayiti. Donk, si Disip bezwen yon mizisyen ki pou vin stab nan djaz la, mizisyen pa ka gen pwoblèm papye. Donk, menm si se nou, mesye dam, nou ta pral oblije poze Patrick Fab kesyon pou nou di l, hey, nou pa ka konprann poukisa w fè nou sa. Enben, nèg yo, yo fè ti fache avèk Ralph pou sa. Mwen menm, gen de kesyon m ap poze tèt mwen. Lè Patrick Fab, ki se manadjè Disip, negosye avèk Ralph Menelas, li ba l 20 000 dola pou l vin jwe nan Disip. M ap poze tèt mwen kesyon, poukisa 20 000 dola a? Èske se te pou Ralph te jwe sèlman Ozetazini ansanm avèk Disip? Non, m pa kwè. M pa kwè gen ankenn manadjè, gen ankenn djaz ki t ap bay on nèg 20 000 dola ki ap ka jwe sèlman avèk djaz la Ozetazini san ke l pa ka vwayaje. M pa kwè sa. Sa se yon kesyon m poze tèt mwen, m pa menm kwè. Dezyèmman, èske se te sèlman pou vin kreye stabilite a nan Disip, pou vin modifye playing Disip ki fè tout moun te vin ap bat bravo pou li? Oudimwens, èske se te pou l te vin enpoze yon lidèchip anndan Disip? Paske m te santi ke Disip te gen pwoblèm sa a. Avèk Ralph, il faut donner à César ce qui est à César, ou santi Disip plizoumwen stab, ou santi ke playing Disip la vin bon. Sa a fò nou di l. M al poze yon lòt kesyon ankò, m al di, bay Ralph Menelas 20 000 dola, èske kontra sa a tou, li tou genyen pou ke Ralph pwodui yon albòm pou Disip, oubyen pwodui mizik pou Disip tou? Kesyon n ap poze tèt nou, pandan pasaj Ralph Menelas anndan Disip, èske Ralph gentan ekri yon 6, yon 7 grenn mizik pou Disip? Èske Ralph gentan patisipe sou albòm ke Disip ap pral gen pou l sòti a? Èske l gentan travay sou plizyè mizik ansanm avèk Gazzman Couleur? Sa se kesyon m ap poze. Menm a 90, mwen a 90 pousan pa kwè ke gen de travay konsa ki gentan fèt pandan pasaj Ralph la anndan Disip. Paske m gen bon enfòmasyon ke m pa vle revele, m gen bon enfòmasyon ke m pa vle revele, ke m pa kwè Ralph ko menm tande mizik k ap gen sou pwochen albòm Disip la. E Disip ap travay albòm li. Sa vle di si Ralph pako menm tande mizik k ap gen sou pwochen albòm ke Disip pral soti an, n a pral dakò ke sa ka rive ke Ralph potko menm pwopoze nèg yo menm yon de grenn mizik. M pa konn si nou konprann sa m ap fè nou konprann nan la. Paske ban m di nou, gon bagay k ap rive nan Etchenma la la ke nou pran plezi ladan l, men m ban nou garanti menm nou menm l ap fè mal. Gen de enfòmasyon ke yo bay de Disip ki vrè, gen de enfòmasyon ke yo bay de Disip tou ki pa vrè. Pa egzanp, enfòmasyon ke yo bay, yo di ke Ralph Menelas pa nan Disip. M ap di w ke wi, gen pwoblèm antre Ralph Menelas avèk Gazzman, men sa ka pral vin divize mesye yo plis, se lefèt ke Ralph te pran kowona, n ap sonje m te ban nou enfòmasyon sa, m se premye animatè ki te ban nou enfòmasyon sa ke se kowona ke Ralph genyen. Ralph te gen kowona tout bon. Pandan Ralph gen kowona, Ti Michel jwe 2 bal ansanm avèk Disip. Men se 2 bal ke Ti Michel jwe avèk Disip ke yo felisite l anpil pou yo. Yo estime ke duo Ti Michel avèk Kanndoudoou a li match. Epi Gazzman tou vann Ti Michel anpil, n ap gade gon antre sòti gita ki t ap fèt anndan Disip ke m te menm fè yon analiz sou li pou m te bay nèg yo respè a. Kote Gazzman Couleur se pa de respè l pa bay Kanndoudoou nan bal sa. Gen de fanatik ki kòmante ki di Poukisa Gazzman pa tou kenbe pè gita sa? Pa bliye menm si Ralph gen kowona zye l pa pete. Ralph ap gade kòmantè fanatik yo, sanble kòmantè yo vin atenn, non sèlman l atenn pa kowona men kòmantè yo atenn moral Ralph. Lè Ralph ap gade tou nan fason Gazzman Couleur ap vann Ti Michel, nan 2 bal sèlman Ti Michel jwe avèk Disip pandan absans li. Tandike Gazzman vin rive yon lè depi l okouran ke Ralph pa gen papye a, li pa twò vann Ralph ankò nan djaz la. Donk sa vin fè ke Ralph monte o kreno. Si n ap gade Ralph tounen, li jwe avèk Disip, m di bravo, mwen Ralph tounen. Enben, ki lè sa Ralph jwe dènye bal li ansanm avèk Disip, misye mete van nan vwèl li, misye ale. Èske Disip dwe Ralph? M ap di nou non, Disip pa dwe Ralph on goud. Disip pa dwe Ralph on goud. Ralph te vin nan Disip pou 20 000 dola, m sot di nou sa. M kwè pandan yon peryòd de 2 semèn konsa, nan espas de 2 semèn, yo bay Ralph kòb la an 2 tan. On premyè fwa yo bay Ralph 10 000 dola, on dezyèm fwa yo bay Ralph 10 000 dola. Ralph, si m manti, wa demanti m. Enfòmasyon de bòn sous. Gen de moun ki di ke Patrick Fab kite Disip tou. M pral ban nou bon enfòmasyon kounye a la. Mwen sezi wè kantite animatè ki bay enfòmasyon sa a. Avèk yon sètitid pou di ke Ralph Menelas kite Disip, Manadjè a kite tou, Patrick Fab kite tou. Madam, mesye, selon enfòmasyon ke m genyen de bòn sous, Patrick Fab pa kite Disip, Patrick Fab ankò nan Disip, sof ke misye pral on ti jan pataje tach yo swivan responsabilite, lòt responsabilite ke l genyen. Ban m klè avè nou. Gon reyinyon ki te fèt. Gon gwo reyinyon ki fèt. Kilè? Yè madi a la. Yè madi a, gon meeting ki fèt antre Patrick Fab, Gazzman Couleur, gon lòt gwo fanatik Disip ki te nan reyinyon sa. On gason, m pa bezwen site non l. Nèg yo fè prè de 3 zè y ap diskite. Nan bon kreyòl, 3 zèdtan, Gazzman Couleur, Patrick Fab, avèk yon lòt gason mwen di nou ki te la, on gwo fanatik sipòtè Disip. Nèg yo fè 3 zè y ap diskite. E reyinyon an fini yè madi a, m ka ban nou lè l fini an, egzakteman a 9 è 25, pou m on ti jan pi presi. Enfòmasyon m ap ban nou. Enfòmasyon m ap ban nou. Ki sa k sòti nan reyinyon an? Èske Patrick Fab kite Disip vrèman? Èske Patrick Fab kontinye a djaz li? M fenk sot di nou sa, Patrick Fab still nan Disip. Sa vle di m tou pòte yon demanti fòmèl a tout moun ki ta bay sa a kòm enfòmasyon ki di Ralph Menelas kite Disip, Patrick Fab kite tou. Ki kote enfòmasyon sa soti? Paske fò m pale konsa. Èske se Patrick Fabre menm ki te bay animatè sa yo enfòmasyon an? Ou di mwens èske se moun anndan Disip ki bay animatè enfòmasyon oubyen èske se zanmi Patrick Fabre, zanmi Disip, sipòtè Disip ki bay moun yo enfòmasyon an? M pa konnen. Si se Patrick Fabre mesye ki te ban nou enfòmasyon an, eben nou fè flay. Patrick Fabre pa kite Disip. Animatè ki bay enfòmasyon sa a deja, m ka sèten mesye ke nou fè gwo flay, Patrick Fabre pa kite Disip. Mwen di nou gon gwo reyinyon ki fèt yè madi a, 3 zè nèg yo ap diskite, li fini egzakteman a 9 è 25, m di nou se te 2 moun ki t ap fè l, plis se te 3 moun, Patrick Fabre, Gazzman Couleur avèk yon lòt gwo sipòtè fanatik Disip ki te la, yon gason. Kisa k sòti? Patrick Fabre vin oblije dakò ke l komèt yon grav erè, gwo erè, antanke manadjè. Paske li te negosye ansanm avèk Ralph Menelas, li ba l kòb la, san ke l pa t okouran ke misye pa ka vwayaje. Misye konsyan de erè li, epi l diskite ansanm avèk zanmi l, Gazzman Couleur, Enben, nèg yo sòti sou yon tèren dantant, sa ka pral fèt, Patrick Fabre pral oblije pataje tach li. Paske lè n ap pran aktivite sa ki se Madan Gougous, n ap pran msye ki gen gabèl nan men l, msye gen lòt biznis, tankou m kwè msye gen yon ji ki sòti, m pa konnen, m pa sonje, msye gen Disip. Twòp aktivite epi pou l ap jere Disip, sanble nan manadjment lan y ap double Patrick Fabre. Bon se pa sanble. Desizyon ki pran, y ap double Patrick Fabre nan manadjment lan e san sa pa pran anpil tan n ap wè pwochènman ka gen yon nòt ki sòti pou enfòme nou egzakteman kiyès ki pral manadjè number one Disip. Patrick Fabre ap toujou nan manadjment Disip men li pap jwe wòl devan jan ou tande tout moun depi w di Disip nan manadjment lan ou tou wè Patrick Fabre. Li pap konsa. Mwen gen fòmasyon, enfòmasyon de kiyès ke m pral ban nou yon ti sispisyon toutalè. Men fò m tou di nou mesye, lè gen 2 nèg ki byen k ap fè biznis lontan, Kèlkeswa moun ou ye a fòk ou pridan nan sa w ap di, e si w ta wè 2 nèg sa yo vin rive nan yon moman yo gen ti pwoblèm, ti dispit, paske lang ak dan konn mòde, Gazzman avèk Patrick Fabre ka gen ti pwoblèm. Patrick Fabre ka fon Patrick Fabre ka fon erè. Sa ka rive ke l fon erè. Èske nou konprann sa m ap di w lan? Menm jan Gazzman ka fon erè tou. Epi aprè sa nèg yo diskite epi yo sòti sou yon tèren dantant. Sa ka rive. Men èske sa vle di si gon ti pwoblèm antre nèg yo, mwen menm antank animatè fòk m ap mete piman, sèl, magi tout bagay pou ke m ap jete lwil sou dife a pou ke m rann ke nèg yo vin fache plis, yo gen plis pwoblèm. Non! Okontrè m ta plis renmen nèg yo kontinye. Kòman m pral fè antre nan relasyon Gazzman Couleur avèk Patrick Fabre lè m konnen ke Patrick Fabre Gen madan Gougous Ozetazini. Tande byen wi, m pral di nou yon bagay la. Patrick Fabre gen madan Gougous Ozetazini. Lè pou Patrick Fabre gen espas kote ke l ap fè madan Gougous lan, yo mande pou ke l peye yon down payment 5 an. Kiyès nou konnen ki rale 80 mil dola ki bay Patrick Fabre pou peye espas la? Se Gazzman Couleur. Gazzman Couleur, nèg sa ap fè, nèg sa ap fè biznis ansanm. Mwen menm m bay li kòm enfòmasyon, men Patrick Fabre tou pa pè repete sa, paske m sonje nan yon medya Ozetazini Patrick Fabre te repete sa. Gazzman rale 80 mil dola us cash li bay Patrick Fabre pou l peye yon down payment pandan 5 an pou ke l gen espas kote l ap fè madan Gougous la. Kounye a mwen menm animatè pou m vini pou m divize de twa nèg konsa. E se pa sèl sa non nèg yo fè. M pap janm ka fè yon bagay konsa. M ap plis anvi pou ke Patrick Fabre ansanm avèk Gazzman Couleur nèg yo rekonsilye pou yo kontinye fè biznis yo. E aprè nèg yo fin pale se sa yo fè, y ap kontinye.